Ay, ay, ay. Sa m fè l? Wapou! M te di m grangou. Pi bon ba ou a. Se pa respekte moun k ap mande. Se pa se mande m ap mande. Se lèt mayi chèch li ban mwen, poul mwen ye. Men mayi w. Ebyen mesi. Si m pa mande, men m jwenn. Ebyen m ka tou pwofite mande. San m pa menm ap mande, men nan gade ban m mayi pou m manje. M ka jwenn m ka fè kòb pou jounen an. O, o, w ap fè pou Ayisyen entèlijan. Kòman kò a ye? Pè a, mwen trè byen wi. M pa gen anyen m ba w non pitit mwen. Nou foure men nan pòch ou non pè a. M pa mache anyen. Ebyen, kòm m pa gen anyen m ba w. Ban m pran ti grenn avè w. Bondye ap pwoteje w tande. Tande pitit gason. Mesi. Granmoun nan wè m ap mande, granmoun nan e pran l pran, l ap di l pa gen anyen l ap ban mwen, men granmoun sa plis pase m. Sa pa pran pou l vin bò lari a tou. Gade yon bo jèn gason mesye kazèk mesye. Telefòn sa atè m jwenn li wi. Kòmsi l ap mande. Fè l kado l. Zafè monchè. Gade de tenten mesye. Sa vle di dat misye chita la. E sa l pede fè la? Pran pòz li avèg pou l ka pran bagay nan men l. Alèz ou. Ou avèg ou pa gen anyen kanmenm wa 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 ou te mèt pou 5 goud ou vann li. M pral fè l konnen. Ay! Ya! Bondye voye tout moun sou chemen w. M pa t menm gen telefòn pou m pale a granmoun yo. Kounye a m ap ka rele granmoun yo, m di yo I love you! Views! M renmen nou anpil! Coach Min a la founi mi Jesus. Ayayay! Ou fini? Fini wi. Men rekonpans ou. Aba!